N ap kontinye. So, li sèvi zetwal, antouka, li adore zidòl, li leve lotèl pou Baal ak Asera, sa yo se de fo bondye ann Ejip. Sa vle di, lè w fè sakrifis ou bay pitit ou, ou ba yo san, yo di y ap ba ou dyaman, y ap ba ou lajan, y ap ba ou tout bagay. Li sèvi zetwal yo, solèy ak lalin nan, menm jan anpil moun fè jodi a lè yo sèvi ak astwosiy oswa lalin pou chèche pouvwa. Bondye te deja di nan Detewonòm 4, 19, pou pèp li a p ap janm, pa janm adore sa yo. Li pase pitit li nan dife pou Molèk. Molèk se bondye, fo bondye m di w ann Ejip, ki aksepte pou ba yo, pou fè sakrifis pitit ou, pwòp pitit ou pou boule l, pou ba l san l, kòmsa l ap ba ou pouvwa, l ap ba ou lajan. Ce qui veut dire se pa laverite, hein. E Satan pa janm ba w anyen gratis. L ap kenbe w nan dominasyon, nan difikilte. Sakrifis moun li, li te boule pitit li kòm ofrann pou fo bondye. Bondye te di klèman nan Levitik 18, 21 ak Detewonòm 18, 10, ke sa se yon gwo peche. Li pratike maji, li konsilte moun ki fè wanga, moun ki pale ak mò, moun ki di avni. W a di se ayisyen m ap li la. Se sa m vle di nou, bagay sa yo, lè w ap di yo vodou se kilti ayisyen, vodou se pa kilti ayisyen, vodou se kilti Satan. Paske lè w ap li nan Labib, vodou te toujou la, maji te toujou la, sakrifis dyab san te toujou la, ou menm ou chwazi fokalize sou li. Ou pran l pou kilti. Kounye a peyi w vin an nwa, peyi w vin an destriksyon, gang pran peyi w, moun ap touye. E sa k fè m di, pwoblèm Ayiti, se pa pwoblèm povrete, se pwoblèm de Bondye, se pwoblèm de pureté, se pwoblèm de pou nou koute sa Bondye di nou, pou nou retounen vè Bondye, lè sa Bondye ap ba nou sa yo rele pureté, l ap ba nou sa yo rele pwoteksyon. Lè w mache a Bondye, Bondye ap ba w tout pwoteksyon. But lè w tounen kont Bondye, w ap pèdi tout bagay, w ap vin tounen, ou gen dwa rich, kounye a w vin tounen yon pòv. Nou fini? Li mete, li pale ak mò, moun ki di avni, tout bagay sa yo se abominasyon devan Bondye. Nan Detewonòm 18, vèsè 19 a 14. Li mete fo bondye andedan tanp Bondye menm. Sa vle di li te melanje adorasyon Bondye vivan ak adorasyon Satan. Sa nou konprann nan sa, m ap kontinye pou m eksplike sa Bondye fè an rezilta, paske Manase fè twòp mechanste, fè twòp sa l di l pa t dwe fè, kijan Bondye.